Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Se Hakuna Matata Beatmaker pa nou. Jodi a nou pral montre w kòman pou anrejistre pou pran vwa sou Fruity Loop. Lè w pral pran vwa sou Fruity Loop, nòmalman w ap antre nan Fruity Loop. An nou antre pou w kapab wè. Ok. Lè w fin antre konsa sou Fruity Loop, e kounye a la, li pral mande pou w mete mikwo la anlè. Sa se mikwo m nan ki gentan anlè. Nòmalman, ou prale nan miksè, epi w ap seleksyone chanèl kote mikwo a pral desann nan. Ou prale la, ou pral chache kote driver w la. Mwen menm li parèt konsa, driver m nan make in 2, in 1, pa w la, ou kapab chwazi l an mono, pa pran l nan stereo, pran l an mono, ok. E w ap gade la, mwen sou 1 an an mono, pou m anrejistre kisa m fè. Nòmalman, m ale nan playlist, se playlist lan ou pral anrejistre, ou fè nonb de kote ou vle anrejistre a, e ou bat pou si ke pou ti koulè vè la oubyen jòn nan rete sou e chanèl ou pral anrejistre a, epi ou ba li nan mikwo a la, epi ou di l info playlist and audio clip, ou ba li la, ou wè l pral anrejistre. Yes, sa vle di, w ap gade la, imaj la deja parèt, se anrejistre l ap anrejistre la. Kidonk, se yon bagay ki trè fasil, nou pral kanpe l pou kapab wè sa. Ok. An nou gade pou nou wè. Sa vle di, w ap gade la, imaj la deja parèt, se anrejistre l ap la anrejistre. Sa vle di, nou gentan konn kòman pou nou anrejistre, se pa yon bagay ki difisil. Se te Hakuna Matata Beatmaker pa w la, n ap rankontre pou yon lòt videyo. Bye bye, à la prochaine.